Chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Ah, on dit souvent, il est bon d'aider les autres. Pasteur Noël a tant parlé de ça. Beaucoup de gens pensent, lorsqu'ils font quelque chose pour quelqu'un, ils devraient avoir quelque chose en retour. Si vous faites quelque chose pour quelqu'un en espérant quelque chose en retour, c'est pas la générosité, c'est une transaction d'affaires. Quand vous faites quelque chose pour quelqu'un, ne vous inquiétez pas de ce que vous aurez en retour. Tout ce que vous faites pour les autres, Dieu vous le rendra. Donk, sa vle di ke le plus souvent, nou pa janm aprann apresye moun oubyen onore moun. Lè w apresye moun, moun apresye w tou. Bon, dèfwa, nou konn pran yon grenn jou nan ane a pou nou apresye moun. Nou pran yon grenn jou pou nou apresye manman yo. Yon grenn jou pou nou apresye papa yo. Yon grenn jou pou nou apresye pastè yo. Men n ap di w, chèzami, lè yon moun fè yon bagay ki bon, w dwe apresye l chak okazyon ke w jwenn. Chak opòtinite ke w jwenn. Donk, Pastè Noël, hier, quelqu'un m'a dit quelque chose qui m'a touché jusqu'au fond de mon cœur. J'ai été là hier soir, organiser quelque chose. Gon manm ki di m, Pasteur Noël et son épouse, ils sont l'esclave de l'église. Je savais très bien ce qu'il voulait dire. Li vle di ke yo bay tout yo menm pou legliz lan. Frè a di m ke Pastè Noël nan legliz lan tout tan, si w bezwen l, rele l w ap jwenn li nan legliz lan. Èske sa pa merite apresyasyon? Lè nou tout n ap dòmi lakay nou, lè nou tout nou nan somèy, Pastè Noël a madanm li y ap travay. Èske nou dakò? Sa merite apresyasyon. Men, laissez-moi vous dire quelque chose. Tout le monde va, ap toujou gen moun ki pa apresye w, kèlkeswa sa w fè. Jezi Kris bay vini, li bay vi l pou moun, gen moun ki pa apresye l. Nou dakò? Men se pa yon pwoblèm. Men il y aura toujours des gens qui vous apprécient. Gen moun k ap toujou apresye w pou sa w fè. N ap di nan legliz lan, Pastè Noël, madanm ou, nou apresye w anpil. Menm lè ta gen moun ki pa apresye w, sa va. Ap toujou gen sa. Ap toujou gen trèt, ap toujou gen ipokrit. Dieu, Jésus ne pouvait pas accomplir sa mission sans un Judas. Nou dakò? Si pa t gen Judas, Jezi Kris p ap ka akonpli misyon l lan. Vous avez besoin des hypocrites pour vous permettre d'accomplir votre mission. Èske nou dakò? Donk, sa vle di ke gen moun ki apresye nou kanmenm. E sa fè gen yon gwoup moun nan legliz lan ki vrèman vle montre pastè avèk madanm ni kòman yo apresye yo, yo achte yon bagay. Gwoup moun sa yo met tèt ansanm pou yo montre kòman yo apresye yo. N ap di Jack Renan, w ap dekouvri chèz sa a. Pandan ke sè Belize avèk sè Pyè, e frè Pyè, yo pral pran pastè a madanm ni pou yo mete l chita sou chèz sa a kòm yon siy dapresyasyon. Èske nou dakò? Jack Renan, ede, ede, ede Jack. Alelouya. Glwa a Letènèl. Donk, ann nou ba yon gwo aplodisman pou mesye dam yo, silvouplè. Ann kanpe pou nou apresye sa, silvouplè. Ann kanpe. Yeah. Ok, n ap di mèsi, nou kapab chita. Donk, sa se yon kado ke kèlke moun nan legliz lan deside pou yo met ansanm pou yo fè pastè avèk madanm ni, pou yo montre kòman yo apresye l. E mentnan, se.